Talè, talè, n ap di. Bon, yo te kòmanse deja, depi 7 fevriye 2021. Sa vle di Jovenel Moïse nan palè a, li ilegal. Jovenel Moïse nan palè a de fèt, non de dwa. E sa fè nou kwè nou menm nan mobilizasyon prese prese pou n debarase peyi a de vwayou sa, de delenkan sa, de Jovenel Moïse ki pran tout yon popilasyon an otaj. Jovenel Moïse klè, li di 80 pousan kidnapin k ap fèt nan peyi a se kidnapin politik ke yo ye. E li klè, se Jovenel Moïse ki gon enstitisyon ki rele G9, se Jovenel Moïse ki gen yon enstitisyon ki rele enstans konsène, lè pou l libere gang yo, li negosye pou l libere kidnapè yo. Sa vle di jodi a, nou menm, nou menm, n ap mande popilasyon an, se yo ki nan mizè, se yo ki nan soufrans, se yo ki pa ka manje. Jodi a, se yo ki pou sòti pou al di non a inakseptab, pou al di non a fason ke mesye sa yo ki pran peyi a an otaj, pandan yo alèz, yo menm, yo pa janm kidnape yon minis, yo pa janm kidnape yon direktè jeneral, yo pa janm kidnape yon moun ki okipe yon pòs anndan Leta. Poutan, w ap gade, yo kidnape tout lòt moun nan kouch anndan sosyete a. Se sa k fè nou kwè se pèp ki fè chanjman. Enben, se pèp la ki pou enpoze chanjman. Se sa k fè nou di pa ka gen akò avèk yon prezidan ke manda l fini. Yo pa nan depa òdone, yo nan mobilizasyon. Se poutèt sa, gen yon kalandriye de aktivite k ap fèt. Yon kalandriye de mobilizasyon k ap fèt, ki prepare deja. E n ap kòmanse mèkredi k ap 12 la. 12 la, ap gen yon sitting k ap fèt devan anbasad amerikèn. Sitting sa a, se pou pote solidarite avèk kongressman yo e pou nou di Biden pa bliye, pa bliye pwomès li te fè dyaspora a lè li te eli a. Sa li klè ke mèkredi, apati de 9 è, ap gen sitting devan anbasad amerikèn, se pou pote solidarite avèk kongressman yo epi di Biden pa bliye pwomès li fè dyaspora yo lè li te eli. N ap kontinye avèk kalandriye a toujou. Nan vandredi k ap 14 la, ap genyen nan lekòl nòmal yon koudjay, yon deba sou tèm Drapo m se souverènte m. E deba sa a, l ap fèt nan lekòl nòmal k ap vandredi 14. Epi 15, 16, 17, se 3 jounen de priyè pou delivrans oubyen pou liberasyon peyi a. Kote pastè ap fèt e òganizasyon de baz yo, yo antre ladann tou. N ap ladann tou. Men nan 17 la, a 11 è, lè y pral klotire 3 jounen la, se nan Kafou Aryopò pou Pòtoprens. Tout moun ap rasanble la. Militan ap rasanble. E sendikalis ap la. Tout moun ap la, laprès envite tou nan Kafou Aryopò nan 17 la, sa rele Kafou Rezistans lan. N ap ret tann tout moun la. E pa e aprè sa toujou, nan 17 la pa bliye se jounen ansèyman. Se jounen nasyonal de lansèyman. Se poutèt sa, n ap envite laprès, tout zanmi, tout kamarad, tout pwofesè, tout militan politik, tout moun an jeneral, n ap tann nou nan lekòl nòmal, kote pral genyen yon konferans deba, pral gen yon koudjay kiltirèl e n ap tann nou a 3 zè. Epi, aprè sa, 18 me, mobilizasyon p ap kanpe, se mobilizasyon tèt chaje a, se wololo la, kote se yon mobilizasyon nasyonal. Se tout kote, Okap, Jeremi, tout kote an jeneral, tout depatman ap an branl, 18 me pou n di aba kidnaping, aba referandòm, aba diktati, aba depa òdone tou. E pou n di nou menm nou kwè nan mobilizasyon. E nou di ke mobilizasyon an rive kanmenm. Comme l'empereur, je dirais, comme l'empereur, je dirais, liberté ou la mort.